mete yon fou limen jiskaske pou kay lan brile. Men manman se pa fòt mwen, son manje. Kòman se pa fòt ou? Ou te pou piti depi ou la avè m toujou ap preche w pou sa. Ou tèlman neglijan. Franchman, kounya la mwen k pral pran responsablite nou. Ni ou menm, ni mari w pral vin ret la sou kont mwen. Poukisa w pa di Bondye mèsi m pa t gen anyen? Poukisa w pa di Bondye mèsi m sove ke se pa li anpil? Mwen dakò avèk sa w di an, men fòk ou chanje, fòk ou panse, ou marye kounya ou se granmoun, ou pa ka fè manje pou kite yon retouf limen. Pou, men kounya sa w pral fè kounya? Sa k pral fè kounya ou pral nan rekòmanse? Bon mwen menm, kòm se pitit mwen w ye, m pa ka kite nou nan lari. N ap oblije n ap vin ret la avè m, men fòk kite neglijan wi. Ebyen ok manman, m pa gen pwoblèm non. Epi fòk ou pale mesye w lan tou, depi nou la nou se timoun. Se sou kont mwen tout sa k ap fèt se mwen k ap pran desizyon ok. Epi tout sa m di se sa. Men manman se pa paske nou vin nou gen pwoblèm nou vin lakay ou ankò pou kounya pou tout bagay ki jan fè nou se timoun nan. Kounya la m pral kite w viv jan w vle pou vin boule vye ti bout kay mwen an pou mwen ankò. Tout sa m di se sa. N ap mache sou lòd mwen. Sou lòd mwen n ap mache. Ok manman pa gen pwoblèm. M ap sèl vant fè mal la epi aprè m pral kouche. Ebyen ok. Lè fini m desann. Kounya la, li genlè panse se poutèt li menm ki fè m aksepte l vin la. Jan m te bezwen moman sa rive, genlè se priyè m Bondye tande, priyè a monte, gras la desann. Ooh, mèsi Jezi. Jan m renmen ti nèg sa, ti nèg sa wè nan pla menm pou l ye. Bri a twò timoun pou ti nèg sa non. E paske Bri a se pitit mwen li ye ki fè m te oblije pa di ti nèg lan Bri a pa sanble l. Men ti nèg sa se avè m li sanble yon bo ti gason konsa, li gen bèl cheve. Oh Shit monchè. Yon ti kòb m jwenn prete nan bank la pou m rekonstwi kay sa. Tounen timoun nèt wi, pa m nan vin viv kay paran fanm. M pral fè tout sa m konnen. Bondye fè kounya yo tounen timoun, yo pa gen anyen, kay yo brile, yo pa gen anyen nan men yo. Se mwen k pral jere kay la e m gen kòb. Bon, bwè, ou nan men m tande. Ou nan men m tande pitit mwen. Pa gen pwoblèm. Machin sa se mwen k ap woule l. Se nan chodyè m pou vyann sa kwit. Nan jan m te anvi sa. Bouya pa konn kisa l fè pou mwen la. Oh manmi, ou chita la? Oh pitit mwen kote w te ye la? M te nan banyo a, m t ap pase yon ti dlo nan vizaj mwen. E m pase nan frijidè a, m te wè yon chanpay, m tou debouche l m pran ti gout chanpay. Men ou ta pran yon ti gout pou mwen tou? Ou ta ban m ti gout? M pa konn si w ap bwè manmi. Men non. Ban m yon ti gout pou ou? Non, m pa vle. Ah ok. W ap ban m nan sa w ap bwè a. Kòm manman. Non, w ap mete nan bouch mwen. Manmi. Wi. Ah manmi. Bon pandansetan tèt ou bèl wi. Wi. Ou fre. Gade bèl mayo. Ou konnen madanm mwen toujou mennen m nan studio al bay cheve yo. Apre sa w anfòm manmi? Wi mwen anfòm wi. ou menm? Mwen wè w gen yon bèl kay wi. Wi ou konnen. N ap fè efò avèk kay lan. Men kòm men Bria di m tout sa k pase yo, kay nou brile, ou pèdi travay ou. Ou pa ta renmen kay sa vin pou ou? Pou mwen manmi? Wi! Kay lan vin pou ou. Ou pa vle l? M pa konn sa w ap di a menm non manmi. Ou pa ta renmen vin pi fre toujou? Non men m fre manmi. Chak jou al nan studio, fè zong ou, epi bèl machin. M ka fè tout sa yo pou ou wi. Kòm e pitit gason, ou ka fè pou pitit gason manmi? Wi pitit, ou ka vin plis ke pitit gason. Kijan plis ke pitit gason an? Ou plis ke pitit gason, ou pa konprann sa m di w lan? Non. Kòmsi ou avè m. Kijan avè w la manmi? Pou avè m? Bria la, Bria p ap konnen. Non manmi, m pa konprann sa w ap di a manmi. Kòman w pa konprann sa m di a? Pou m a pitit ou manmi, lè fini pou m avè w ankò. Talè, ban m di w yon bagay. Kòm, sa ka rive manmi, kòm m a pitit ou. Manman e konsa yo teste pitit gason yo. Sa ka rive w ap teste m tou wè si m pa vakabon. Men tande sa m ap di w la, kay ou pa brile? Wi, kay mwen boule manmi, men. Ou pa pèdi travay ou? Yeah, men sa pa vle di m p ap jwenn lòt travay, sa pa vle di m p ap gen lòt kay. Ou pa ta renmen gen kòb, epi pitit mwen p ap mache sal non. Fòk pitit mwen jwenn kòb chak semèn pou l al nan studio e fòk li chanje tèt li chak semèn. Men bon, li toujou fè sa yo wi. Sa ka rive pou le moman kounya. Sa vle di ou gen kòb pou fè tout? Non, sa ka rive pou le moman kounya l pa gen, men l ap tann. Nan moman nou ye la kounya. Pitit ou pa twò egzijan. Ebyen antoulèka mwen menm sa m di w lan, m siye dèyè l. Paske mwen menm depi lontan m te renmen w. Oh, mwen m te renmen m depi lontan. Ou pa twouve Brianda twò piti pou ou, twò timoun pou ou? Kijan l twò piti a? Menm bòt renmen se lanmou manman. Wi m ka konprann se lanmou men ou pa wè m plis sanble w? Kòman w ap reflechi konsa m pa ka konprann? Kò non, manmi. Kisa w di nan sa? Men m ap pale avè w fò w fè m ka so, fò w fè m ka. Manmi, m pa ka di w anyen nan sa non. Non, men ou sipoze pale, wè. M marye a pitit ou, manmi. Wi, ou marye a mwen men m konnen w marye avè l, n ap fè sa an kachèt. Avèk nou de sèlman k ap konnen, Brianda p ap konnen. Manmi, m pa kwè sa posib non, manmi, pa posib non. Ou gen de chwa. Se swa w avè m oubyen ou pa ret isit la ankò. M ap kenbe Brianda ou menm w ap deyò. Epi konsa tou, m pa menm kwè m ap ba w chans pou w gentan sòti nan pòt la. M ap gentan tire w avan pase mwen menm fò m gen yon. Manmi, jwèt wap fè oubyen pou tout bon, manmi? Kòman pou jwèt lan? Ou wè m, yon timoun mwen ye. Sa ka rive m w ap teste vwè si m pa ka. Ou genlè pa wè gwosè pitit fi m gen. M pa timoun. M di w m renmen w, m renmen w. Epi sa k gen nan sa m pa ka renmen w? Wè ou gen yon jou pou reflechi. Epi sa m di an, m siyen dèyè l. W ap pou mwen e fòk ou pou mwen nan kay lan. M ap panse sou sa, manmi. Kòman w ap panse a? E mwen, m gentan fè l deja, m gentan panse. Dayè, ou vin lakay mwen kounya, m ap fè tout bagay pou ou, ni pou pitit mwen. Ou jwenn bèl kay pou w rete, ebyen sa k gen m pa ka gen w. E depi lontan m te byen renmen w. Bon manmi. Pa rele m manmi, m pa manman w. M wè jenn fanm tankou m ka manman w, m pa di w sa. Men ou se manman madanm mwen. Mwen pa manman w mesye ok. W ap rele m, wè lòt semèn nan se madanm pou w rele m nan kay la. Wè menm pou Brianda m p ap gen krentif. Manmi ban m di w. Pa rele m manmi ok. Ok ban m di w. Imajine w, w avè m m a pitit ou ankò. E m marye a pitit ou. E kisa k gen nan sa? Mwen menm se renmen m renmen w. Ok, e ou menm, jan w pral jere bagay sa pitit ou a anndan kay la? Pa, ou wè tout sa gentan sou kontwòl. Se mwen k ap jere sa, ou wè menm. Sèlman se avè m sèlman epi w ap wè tout bagay ap mache byen. Ebyen, pa gen pwoblèm, but men m poko ka ba w rezilta, m ap ba w rezilta demen. Epi w wè demen se vè, w wè demen se swa, w ban m rezilta. Ou tou deyò. Epi w ap deyò a, ou pa avè m, m ap ba w bal. M pral panse sou sa. W ap panse? Ebyen ok. Yes! M fon gòl toujou. M fon gòl. E jan m wè misye ye an, l ap dakò wi. Bon kounya la m gon bagay pou m fè. Fò m jere ni kouzen m nan, ni demwazèl k ap travay la. E, non m pa pè yo. Pase sa m vle fè an fò m fè l. Sa yo pa ka ban m, yo pa ka fè m pè. M pa menm bezwen mete yo nan tèt mwen, m pa pè yo. Ti nèg sa e nan men m pou l ye. Li pa sanble avèk Bria. Kè m byen fè m mal pou Bria wi, li se pitit mwen vrèman men m pa ka kite l jere ti nèg sa pou kont li non. Si m ta fè sa ou ta kite Brianda jere ti nèg sa pou kont li, Bondye ap pini m. Paske ti nèg sa se avè m li sanble. Bon kounya JB moun nan depla menm. Mesye, e tout bagay sa kap regle la anndan an la, e tifi a inosan wi mesye, e li pa konn sa kap fèt la, bagay sa m pap ka gade l ankò non. E m pa ka pale fasil konsa non jan m wè a, paske madanm sa, madanm sa wè kouzin mwen li ye m pè l. Bon, kanmenm m ap jere yon bagay kanmenm, fò m jere sa. Bon. Bon kounya sa se plan A. M gen yon plan B m pral fè wi. Demen se lap banm rezilta. Si l pa banm rezilta, map di l konsa, map di Bria te antre nan chanm mwen an pou l te vin fè kadejak sou mwen. Bon, kouzen m nan li menm konn kijan map jere l. Epi. Oh manman. Oh, wap pale pou kont ou. Dat ou, depi m maten sa ou pa janm vini. Ah, vye inivèsite sa ka banm pwoblèm, on egzamen m te gen pou m te fè. Ah. Oh, ou rantre ta jodi a, ou konnen m pa dakò bagay sa, m pa dakò pou w ap rantre ta. Oh, enben lekòl la e pa mwen menm non. Enben ou konnen fòk ou te rele m te pou te di m sa. Epi an pale de sa pitit mwen, ou konnen pitit mwen an, m te konn ap esplike w lan, ki te marye avèk mesye an, kounye a kay lan brile, kounye a yo vin viv la avèk nou. Oh, e mari l la bo gason? Li cute? Kòman, kòman sa? Kòman w fè premye kesyon w poze m se si l bo gason? Non, ou konnen mwen menm m pa renmen Men menm si l te bo gason ou pa, sa pa konsène w. Ah, m pa di sa pou anyen non manmi, m jis di w si li cute, men m pa di sa pou anyen. Bagay konsa pa regade w pitit mwen, ok? Ebyen antouka y ap vin, yo viv, yo vin viv la avèk nou. Ok. Menm si w poko wè l, m konnen talè w ap wè. Shit mesye! Sot nan pwoblèm vin nan pwoblèm pi rèd. Pou ma manman, pou ma pitit, sa se yon ras kabrit. E m pa gen kote m al viv. E vre manmi, m byen kontan sista m vin viv lan kay nou. M byen kontan paske ou genlè te byen anvi wè sè w tou. Wi, anpil. M byen kontan. M byen kontan paske jan w reponn mwen an, ou fè m santi ap gen yon bon vi nan kay la, pa vre? Ya. Oh manman, bon bagay. Oh, bonswa. Bonswa. Ou pa te gen vizit manman? Wi Bria, se sè w wi. Oh, sè m? Wi, m pa t di w sa. Mwen menm manman ki mwen te M sonje m te di w sa wi, sa w konnen k pase. Nou te gen papa w te gen pitit nan mwen avè l. Sa w konnen k pase? Paske li nwa. Papa w di konsa nou pa ka wouj pou n gen yon pitit ki nwa. Li di ou kapab vin fè rasis lè w vin gran. Kounye a papa w te tou pran li voye l bay fanmi l yo. Men manman w konnen m pa rasis pou m gon sè w pa janm di m sa. Ki laj li genyen? Li gen 19 an. Ebyen apa jodi a nou ini. Tout, pandan tout tan sa manman w pat, ou gon pitit pou kite l leve deyò, pou kite l leve. Men ou menm ansanm avèk papa, men ou menm ansanm avèk papa m nou pa bon moun non. Men se pa fòt mwen non, e papa w ki te pran desizyon. Ou konnen dèfwa, depi se gason k ap pran desizyon, mwen menm fi m pa ka di anyen. M te oblije kite sa pase. Epi apa kounye a papa w pa la, papa w mouri, apa nou ini. Jis lè papa m vini, men kounye a n ap viv ansanm. Men nou 3 la wè, sorry, nou 3 jenn fi, sorry. M byen kontan rekonèt li. Wi, m byen kontan. Mwen m se Bria. Mwen se Claudeland. Anchante Claudeland, m kontan rekonèt ou wi. Anchante sè m. Oh, gade yon bèl fanmi, hein. Wi. 3 jenn fi ki nan kay la. Ebyen m kite w wi, m pral benyen. Ebyen ok, aprè n a pale. M ap fè ti pale ansanm avèk manman m. Dakò. Dakò. Fè m sezi wi manman. Kòmsi pou n gen yon pitit pou koute papa m pou pitit la w abandone l. Epi bay mesye enpresyon moun men twò fre wi mwen menm ou konnen men m pa nan bagay sa fòk ou toujou bèl. M pa ka bal presyon imajine w wè nan ki sitiyasyon m ye. Ou se fi si w rete konsa w pa janm di m anyen. Poko non men m pa ka pouse l. Non fòk ou bal presyon paske gason sa yo gon mòd depi w rete w pa janm di anyen yo tou pran pitit sa kounya l pral vin kouche li pral panse l pral kouche dòmi. Non non mari m mwen konn ki moun mari m ye mari m pa konsa. Men se manman w tou wè men an atandan wè pou kounya. Akoz de sa, paske li pat vle kòmsi pou l vin rete isi ansanm avè m, li vrèman wont. Tande, ou wè sa m di w yo, ou wè tankou wè sa m pale avè w la, tankou ba l presyon, pa janm di l si m di w ba l presyon kòmsi fòk li ba w kòb, fòk li mennen l. Non, non, m pa t ap janm al di l sa. Men lè w kouche avè l, pale avè l, di l ou bezwen kòb pase w menm fè w bèl tou. Jwe nan tèt li pou w wè ki reyaksyon. Wi manman, mari m chak jou l pral chèche travay pou jiskaske l jwenn travay. Ebyen ok, men pale avè l tou. Etandone ke ou vin ban m biznis lan, m panse ke m ap jere kèk bagay. Non, ou pa bezwen ke w de sa pitit mwen, m ap jere w. Ou konnen manman w bon pou sa. Ebyen ok, sa m pral di w manman. M ap fè. Oh, bonswa madam. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? M anfòm. Kòman w rele? Non pa m se JB Shoot. Ah ok, m se Claudeline. Se ou menm ki mari sè m nan? Wi, se mwen menm wi. But e ou menm, ou se nan fanmi an ou ye? Yeah. Paske lè m te vin nan m pa t wè w. Ou pa la. Ah ok, fanmi an gen bèl timoun wi. Mèsi. Ah ok. Ou gen 2 chwa. Se swa w avè m oubyen ou pa ret isit. An, non, e pa anyen m t ap di non. Ou konnen, kay te boule, tout bagay sa yo m vin viv la. M ap panse avèk jan m pral remanye bagay yo. An, ok, m byen kontan w la. Ou konnen, nou la epi pou yon nonb de tan. An, ok. Ok. Non, m ap pran l, wi, m ap pran l. Non, m ap pran l pou ou. Apre sa, kòman aktivite yo ye, tout bagay? Tout bagay ok wi. Ok. Ou si? Wi. Cheve w bèl wi. Wi, m konn sa. Oh, ou vrèman cute. E pa se sè m non ye? Wi. Ah ok. M pa ka di w cute? Non m pa di sa non men ou konnen e sè w. Fò w gon respè pou sè w. Wi m gen respè men si w cute m ka di w cute, m ka di cheve w bèl sa pa anyen sa. Ok mèsi, mèsi. Ah ok. M renmen po w wi, m renmen koulè w, gon bèl koulè. Wi, yon moun nwa m ye. Menm jan avè m, mwen pou wè. Anyway. Ah ok. W ap fè m timid. Eskize mwen madam, m pral nan douch lan. Mèt al avè w? Non, nan douch m prale. Ah ok, men ale non. Ok, pa gen pwoblèm. Salut. Lè l di m w ap fè ti neglijan, ou pa vle fè ti manje yo gou pou li, ok, pa fè l gen pwoblèm avè w non. Li menm ki di w bagay sa manman? Wi, m pale avè l paske m konn kijan de moun ou te ye deja, ou pa t renmen fè manje depi lontan, ou pa t vle aprann. Men kounya s on lòt bagay manman paske m marye. Ebyen m pral wè sa kounya. Kounya, sa s on match. Antoulèka li pa sè m, se demi sè l ke li ye. Yeah. M pral byen jwe l. Epi, m ap gen l nan men m. Yes! Byen ok manman. Ebyen ok. M ale. Ok. Sa l panse la? Kè m fè m mal pou li wi. Pou li menm li genlè panse yon bèl pawòl m ap ba li vre. Men m di l e mwen lè m pral fè manje pou nèg sa e mwen k ap fè manje pou li. Dayè m konnen li pa konn fè manje, li pa t renmen fè manje. M ap fè bon ti manje pou li. Epi lòt se l wè e ti bout bagay m mete nan kalalou l pa cho.